Medam e mesye, nou retounen a yon nouvèl videyo pou nou. Donk, se menm ti bagay la. Ok? Ok, medam e mesye. Ok. Ou ale nan kamera. Ok. Ou ale nan kamera. Medam e mesye. Epi pou al pran videyo ke ou te fè a. Orijinal videyo a. Medam e mesye, gade. Ok. M pral klike sou orijinal videyo a. Medam e mesye. Ok. Tout sa se anpil literati. Men, ti mòso videyo ke m bezwen an, m ap koupe l. Konprann? M ap koupe Page de lecture. Ok? M ap koupe l. M pral nan sizo avan. Ok? M pral nan sizo. Gade sa k ap fèt la, medam e mesye. M ap koupe l. M ap koupe l à gauche de la tête de lecture. Ok? Kounye a la, se anpil, ok, m se vle. Se anpil literati n ap fè la. Ok, medam e mesye. Ok. Ban m fè l fè yon ti jwe. M ap montre nou kòman pou nou fè yon montaj videyo. Ok? Bon, tout sa se anpil literati. Ok, kote m bezwen nan se la m ap koupe l, medam e mesye. Se yon fason m ap fè pou nou kapab fè yon ti montaj videyo an AB e pli fasil. Ok? Kote pè zòzòt pa pran nan zam, ok? N ap wè yon galil y ap tire pè zòzòt epi l ap fè lapriyè l, epi katouch la p ap rive sou li. Ok, medam e mesye. Ok. Tout sa se anpil literati, mwen pral koupe l la. Se yon fason mwen fè pou kapab gade byen sa w ap fè a. Ou menm ki se fanatik pè zòzòt, ou menm ki bezwen fè yon montaj videyo ki pi fasil, sa se montaj videyo ki pi fasil. Ok? Ok. M ale nan sizo. Ok, medam e mesye. M ap koupe l à la droite de lecture. Ok? Ok, m ap fè l jwe pou nou wè sa k fèt la, medam e mesye. Se konsa ke pè zòzòt pote nouvèl la pou ou. Ok, pandan se tan m ap di nou sa, n ap peze notifikasyon an, epi nou abòne avèk chanèl pè zòzòt la, a chak videyo ke l genyen, w ap gen chans patisipe. Ok? Men ni, medam e mesye. Sela vle di mwen koupe l. Tout espas ki pa bon, kote m bezwen pou m fè montaj lan, m ap fè montaj lan. Espas ki pa bon yo, m koupe yo. Se pa anpil bagay, medam e mesye. Ok? Gade sa k ap fèt la. Prete atansyon ke pou gade, medam e mesye. Se ye pè zòzòt. Granmoun nan. Yo di granmoun pa pran nan zam. Nou pral wè. Pè zòzòt p ap ban nou manti. N ap wè sa, medam e mesye. Ou gen posiblite pou w ale nan kouch. Epi pandan w an kouch ap antre nan kamera. Epi pou w al chèche fon vè lan. Ok, fon vè lan ki se green screen. Se an anglè yo di green screen. Epi w ap elaji l sur fond d'écran. Epi w al nan chroma key. Ok, medam e mesye, gade sa k ap fèt la. Gade. W al nan chroma key, epi w aktive chroma key. Ok, l ap ba w tifi ti gason. Se la a ou pral etire fon vè lan. Ok, w ap etire fon vè lan, w ap plis li, w ap mwens li. Se yon fason pou ke ou genyen imaj lan klasik nan men w. Ok? Gade sa k fèt la, medam e mesye. Ok. Men sa m te di nou an. Ok? Gade sa k ap fèt lan. Sa vle di li pa kote pou zam nan afiche l lan, li pa afiche l byen. Donk, m pa t mete sou silans, m oblije mete sou silans. Ok? Ok, medam e mesye. Jiska prezan, faz yo poko bon. Faz yo poko bon, medam e mesye. Gade sa k ap fèt la, wi. Fòk nou tout aprann fè yon montaj videyo. Epi si nou potko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la pou n ka toujou jwenn ti montaj sa yo. Konprann? Yon granmoun ki se pè zòzòt, ki pa pran nan katouch, ki pa pran nan zam, ki pa pran nan galil, ki pa pran nan M14, ki pa pran nan M64. Ok? E, medam e mesye, wè, men ni, sa vle di pè zòzòt souke men. Sa vle di sa pa fasil. Hein? On montaj videyo, se fasil, medam e mesye. Sa vle di lè nou wè moun ap bay moun nan zam, zam, bay moun nan kout zam, kout zam, manti. Se montaj li ye. Kote ou t ap pran tout letan pou w ap touye frè w ap zam. Ok? Epi, mwen send li, epi mwen antre pou mwen espòte l. Ok? Videyo a fini, medam e mesye. Videyo a fini. Se yon fason pou ke nou aprann fè montaj videyo. Epi m ap di nou mèsi paske nou te kontan tande Pè Zòzòt. Ok? Mèsi, orevwa.